Hi guys, kòman nou ye? Se Gardy Louis ki nan kay la ansanm avèk nou. Jodi a la m pral montre nou yon fason ke nou kapab eseye fè kwit bannann san ke nou pa menm bezwen al mete l sou dife. N ap fè l byen fasil, byen cool, e m pral manje l avèk ti ze sa ke nou wè la ki trè bon, ki pral gou anpil tou. Avèk kisa ke m fè l, m sèlman gen sa yo la, ke ou kapab eseye wè hotdog la ki la, trè cool, ki rache trè byen. Epi m mete ti sitwon mwen ladan l, sitwon an nou kapab wè l la, mete l ladan l. Avèk ti sa, ke Maggi, se li menm ke m sèvi pou kounya a, paske Maggi soti Ayiti m yo, yo fini pou kounya a. Aprè sa, m gen kisa m gen ankò? M gen pepper a ki la, ke n kapab eseye wè li, se avèk yo m fè li, ki trè cool, trè bon. E se konsa nou pral fè yon bagay ki trè fasil, trè senp, ke ou kapab eseye fè l pou mari w, ou ka fè l pou madanm ou tou. E byen fasil le maten, ou pa menm bezwen tan. Men bannann nan, se li menm ke m pral pran la kounya a, m pral eseye, pa eseye, m pral kwit li nan microwave, paske rezon an se ke l deja mi deja. M pa mande nou pou n fè l avèk bannann ki vèt la, avèk sa ki mi an, ke ou kapab eseye fè l trè senp, trè gou, trè fasil. Ann swiv ansanm avèk mwen talè la. N ap mete l sèlman pou 10 minit, nan 10 minit li sipoze kwit. Ou kapab eseye fè sa ke ou vle ansanm avèk li. Se bannann sa, nou wè l la. Epi, avèk ti ze a ki la, pandan bannann nan ap kwit, epi ze a menm, m pral fè l la pou n kapab eseye fè yon bagay trè senp, trè gou, byen rapid. Ok, a toutalè, ann swiv avè m. Ok, pandan ke bannann nan ap kwit, e kisa m fè, m sèlman, pandan ke pou m kapab eseye fè ze a, ann ale avèk mwen, nou wè, m mete sa avan. Pa bliye se nan moman kowona ke w ye, ou sipoze mete gloves ou nan men w, kèlkeswa se lakay ou ke w ye. E fòk ou toujou pwoteje tèt ou, ou konprann? Se enpòtan. Swiv ansanm avèk mwen. Trè cool. Voilà. Kite li pou l byen, pou l kwit avan menm ke mwen ajoute ze a sou li. Ok. Mwen kite l kwit avan. Mwen kapab eseye ajoute ze a. Antretan, m te gentan mete lwil la deja nan pat la. Epi, pou nou kapab eseye fè sa nou gen pou nou fè a. Swiv avè m la. Jan nou ka remake l la, nou wè jan l ap kwit la la. Nou pa bezwen tann li twò nwa pou nou fè l, paske li deja se yon sosis la, se yon bagay ki sanse kwit deja. Ou pa bezwen tann li twò twò kwit pou kapab eseye ajoute ze a ladan l. Ann swiv ansanm avèk mwen. Ann ale. Ka wè la, sa se ze a ki la. Sèlman yon ti bwase l anplis, paske l te deja brase deja. Epi sa m fè, m sèlman pral ajoute l sou li. Ka wè la, ajoute, boom. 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 Ok. Ka wè la, ze a ap kwit la. Wi, ze mwen. Se jan m pral bezwen la, m pa bezwen pou li soti tou pla. Non. Just brase ze mwen. Brase ze a. Yeah. Epi ou menm tou k ap gade la tou, pa bliye toujou ale sou paj Loridji yo, w ap jwenn tout sa ke m fè, tout sa m poste yo. E pou menm tou, pou kapab eseye aprann fè kèk ti bagay byen fasil ki p ap pran tan le maten ou leve, sitou nan moman sa la, moman kowonaviris la, se moman tou pou fè anpil bagay, ou konprann? Ka remake la, ou ka wè jan li byen bèl. Kontinye peze e brase li. Paske li sanse bon. Kèlke segonn anplis, w ap jwenn li bon la. Men li, wè li. Vrèman bèl. Vrèman bèl, yummy, yummy. Ou wè. Ann swiv toujou pou nou wè kòman sa ap sòti. Ou ka wè l la, jan li sòti byen bèl, byen bèl. Li sanse li fini la pou kounya. Ze a fini. Sèlman nou pral nan kad prezantasyon. M pral montre nou kòman bannann nan sòti epi prezantasyon, boom! La ann swiv ansanm avèk mwen. Men kòman li sòti nan microwave la e aprè 10 minit. E men kijan bannann nan sòti. Nou ka wè l la. Ou sèlman retire po a. Ou wè jan l byen jòn, byen bèl. Ou ka remake l la, byen bèl, byen jòn. Ou pa menm bezwen dlo pou fè sa. Trè cool, trè senp. Just, depi l kapab eseye, depi l mi sèlman, ou kapab eseye fè l konsa, menm jan ansanm avèk mwen. Epi avèk, men ti ze a ki la deja la, ke m pral manje la. Nou pral wè kòman m pral fè preparasyon an. Ann swiv ansanm avèk mwen. Pa deplase. Antretan, pou fini, men kòman ke li prezante. Nou kapab eseye wè la, trè cool prezantasyon an. Sa, fò m kapab di nou, bannann a ze, sa enspire m pa yon zanmi mwen ki rele Charles Etienne. Fò m kapab eseye ba l kredi sa, se li menm depi lò li fè m manje bannann a ze, m tonbe damou bannann a ze toutan. Charles Etienne, zanmi pa m, respè pou ou, m salye w sou track sa, se ou menm ki enspire m sa pandan ke m t al vizite Sendomeng, sa m te desann lakay li, bon nèg, bon bagay, moun serye, fò m ka di nou sa. Alò se li menm ki enspire mwen manje bannann a ze. Si n kapab manje bannann a ze toutan, m ap poste l. Alò, se Charles Etienne. Charles Etienne, respè pou ou zanmi pa m. Alò, tout moun, al vizite paj Laurie G, Laurie Gardy. Nou kapab eseye jwenn plis videyo, plis manje ki fèt. E trè gou, trè bon avèk mwen, prezantasyon nòmal avèk Gardy Laurie. Epi sou paj Laurie G a. Se kounye a m fèk sot fè l la. Nou wè la, nou kapab eseye wè, sa se ze. Si nou wè l konsa, se pa lòt bagay ke li. Se ze avèk bannann hot dog. Epi nou gen piman dous yo, nou kapab wè la, ki la. Epi nou gen piman pike ladan tou. Si toutfwa ou pa twò renmen pike, ou ka pran l, ou pa bezwen ajoute twòp ladan. Alò, mezanmi, se konsa. Se Gardy Laurie, tout moun al vizite paj Laurie G a, ki ekstrèmeman enpòtan. Men si toutfwa ou anvi tande yon ti pale de lanmou oubyen lòt bagay, ou kapab eseye toujou ale sou paj All About Love. All About Love, ou kapab eseye jwenn anpil mizik lanmou epi konsèy sou lanmou. Ou kapab eseye jwenn yo. Tout moun, mèsi. Mèsi bokou, se Gardy Laurie. A byento, bye bye pou yon lòt videyo. Mèsi tout moun. Bye, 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 bye. Epi ou kapab eseye.